Talè. Sa. Oh, non. Se pa madan Chòpik avèk yon nèg? E pa vre. Non m di w e pa vre. E pa vre. Madan Chòpik. Oh. Madan Chòpik. Oh, Manegoz. Yo, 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 Manegoz. Sa ki m bezwen w kounya la, frè. Ki bò w ye la? Non, m pa twò lwen non. M nan baz la dèyè a. Yo, bagay lanmò, bagay lanmò. Gade wè, se swa n viv oubyen n mouri. Non monchè, sa pa ka pase konsa. Fè rapid men, m bezwen w patnè m. Kounya wi. Ya enben oke. Chè, bagay la fè m mal. Non, bagay la fè m mal vre papa, m pap ka ret kenbe konsa non. Bon dat sa, kote l? Men mwen bòs, men mwen, mwen ap plenyen, men mwen. Yo Manigoz, ah, ah, bon, gen Manigoz. Yo, m te bezwen w tou wi. Ah, woy, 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 woy. Ou konnen depi w wè m bezwen saj kòm yn poulèt, m ba w bri. Gade wè sajès la la. Ou mèt pran doum la ou pa ka jwenn sajès sa. Sa k pase? Ou pral wè zanmi m. Men bagay. Men ni. Men ni. Pa fè drama non. Pa fè drama. Ki, men ni, men ni. E pa, wè, men. Bon mwen, bon mwen. Men ni my niggas, men zoom. E pa vre. E pa li menm. M pa ka kwè. Fò ti prete m telefòn ou an. Si se mwen fò kraze l. Men ni. Men ni papa. Madanm ou. 5 an. Talè ban mwen, ban mwen. 5 an marye. E pa li. 5 an my niggas. Men ni. A yon lòt. A yon nèg li ye la, e bòy? Non, a yon fanm parèy li. Ou wè. Kòman ou fè jwenn foto sa? W ap gentan konnen. Fò ti prete m telefòn ou an. M ap pote l ba ou talè. Poukisa? Fò ti prete m li. M ap pote l ba ou talè, jis pou m ka konfime sa. Yo, anpil respè wi. Pa yon cho my niggas. Kè m pa kontan bòs. Ni mwen tou wi. Ban m vit tente a. Yo, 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 my niggas. B. Yo pa rele m B la, m pa nan sans mwen. E pa sou sèvèl poul ou te ye. Kòman sa ye menm Chòpik, m pa konprann ou. Yo, on sèvo sèvèl ou ye, on mwen rachidyen wi bòs. Ou pa nan sans mwen menm nan moman, kiyès sa? Ki moun sa? Kiyès sa? M pa wè. Ou pap wè non bòs. Ou avèg, oh, nan lè sa ou avèg bòs. Oh. Ki moun sa? Ou pa konnen l. Oh oh. E pap di e pa ou. Gad ki yon seri moun frekan mesye. Eh. Cheri moun Facebook konn abitye fè bagay sa wi. E pa tèt mwen m wè yo kole avèk oh oh. Oh. E pa pran m pou makak. De bòl, sa e de bòl men. Cheri gade si se madanm ou, gade si se madanm ou. Madanm mwen sa ye bòs. De bòl, de bòl se my niggas mwen. Bebe e pa mwen menm non bebe. Moun Facebook konn abitye fè sa m kolaj wi e tèt mwen wè pou yo mete non kò yon moun wi. Sa e si se mwen menm. Ou di m se kolaj. Li pa fout ranse avè m tande Chòpik. Non, pa gen pwoblèm. On attend. On verra ça un jour. M fè m dous la non men non. Ah cheri, sa w di konsa? Yo bebe m pa ka viv san ou menm, ou gate m. Men manje chòvit menm, chòvit pa piti lwen non menm. Sa fyète chòvit ye menm, tout tan pa gen kleren yon kote menm. Ah bebe. Et! Bay negoz nan lè. Sa w gen la cheri? Gad dèyè w la pou m bay moun. Chòvi, sa w fè la? Gad on kolaj, gad on kolaj, kèl kolaj! Lòt jou yo te Facebook, Instagram k ap travay la. E pa sa Chòvi, sa w e pa sa Chòvi. Oh! Ebyen, m pral rele Instagram oubyen Facebook pou l ban m on kolaj avèk Blondine Ferdinand.